tande, lè w ap gade 4 chyen sal sa yo, Guy Wewe, David B, vye grimo, vye grimo kanni, k ap pase mizè Sendomeng nan, k ap vann jounen mason an, a kounye a ou vin pran vye bòb kay ou, avèk 4 fatra ki met tèt yo ansanm, o wi y ap atake Jimmy Danger. O wi Jimmy Danger, madanm, bon kote, bon madanm mwen mete m deyò kote m ye la. Nan TCA m nan m ye la. Bon madanm mwen mete m deyò kote m ye la. Nan TCA m nan m ye. 4 chyen sal sa yo, m pral flite tout anba grenn nou la menn. Vini cheri mwen. Bann chyen sal. M pral flite tout anba grenn nou la. M ap koupe ponyèt nou. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Eh! Misye pral kraze peyi a. Gwo reyinyon t ap fèt sou do Rockstar peyi a yon fason pou yo te stope l sou entènèt la. Mesye yo fè konnen Rockstar pa bezwen konn kiyès moun li ye, li frape tout moun nan etchenmay la. Bagay sa a pa t fè mesye yo byen ditou, yo te menm frape menm madan Rockstar peyi a. Mesye yo fè konnen Rockstar peyi a reprezante yon danje pou etchenmay la. Bagay sa a ta pral fè Rockstar dedouble, Rockstar ta pral fache anpil, aprè deklarasyon sa a mesye sa yo te fin fè a. Nan live sa a te gen Guy Wewe, David B, Bob Kayou epi kòmandan Teddy. Bon, misye rele tèt li kòmandan, poukisa l pa al ede Ayiti nan nivo ensekirite ki genyen nan peyi a? Ou pa atis, ou pa ka ap vin bay lòt nèg pwoblèm. Jis nan peyi a, al ede Ayiti avèk pwoblèm sa a ki genyen an. Al frape Izo, al goumen, al goumen anfas Izo, al frape 400 mawozo, al wè kòman w te ka ede Ayiti nan nivo ensekirite k genyen an, se pa vin atake Rockstar. Touswit aprè nèg sa yo te fin fè live sa, yo te menm fè konnen madan Rockstar mete l deyò. Aprè live sa mesye yo te fin fè a, Rockstar te monte live, li te rale mesye yo e li flite grenn yo. Kidonk, mwen pa la pou m jije pyès moun, men mwen pral kite nou tande kijan Rockstar peyi a t ap kase met nan men nèg yo. Pa bliye abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an chak fwa m poste yon nouvo videyo pou ka se premye moun ki jwenn li. Ann al tande kijan Rockstar peyi a t ap kase met nan bòl Guy Wewe, Bob Kayou, David B epi Kòmandan Teddy. Kòmandan, on lòt fwa, n ap di w desann Ayiti, al ede Ayiti nan pwoblèm ensekirite l genyen an. Se pa vin bay mesye yo pwoblèm nan etchenmay la. Ann al tande plis detay ak Rockstar peyi. Masisi, 3 masisi, 4 masisi, 4 masisi melanje ak 4 masisi, 4 pòv ki met tèt yo ansanm pou yo pale de madanm mwen e pou yo pale de Jimmy Danger. Aye 4 pòv, 4 pòv, 4 moun fini, 4 ti grangou, 4 moun ki pa sou anyen. Antouka la, m pral flite tout anba grenn nou e m pral rache ponyèt de twa ladann. M ap flite grenn nèg yo e m ap rache ponyèt de twa ladann. Vin jwenn mwen cheri. M pral flite anba grenn Guy Wewe, vye Bob Kayou santi fatra, vye David B, vye fatra, vye grimo, m pa non misye, vye grimo kanni an, k ap vann jounen mason an, k ap vann jounen mason nan lakou Sendomeng nan, ak kiyès ankò la, ki 4 fatra, ki lòt ankò? Bob Kayou, e David B, Guy Wewe fatra, avèk vye grimo k ap vann jounen mason an, kiyès se ankò? Fatra sa m pa konnen yo. Antouka, m pral flite tout anba grenn nou la. Bann chyen sal. Ok. E la rapid, e n ap moute cho a la, mete m chanm te a la rapid. Kounye a pou Guy Wewe, Guy Wewe kite madanm li la Sendomeng, vakabon ap kraze pou pikapo yo, Guy Wewe se chita gade devan gason. Kounye a pou Guy Wewe chita nan gade devan gason. Kounye a la Guy Wewe se chita nan gade devan gason. Men vini se la fin du monde. Kounye a pou Guy Wewe chita nan gade devan gason. E kounye a cho peyi a la, e nou pral kòmanse cho peyi a la. E nou gen gwo reyinyon ki fèt. E David B, fatra nan lakou Pari, k ap vann fatra, k ap ranmase fatra nan lakou Pari. E nou gen David B, nou gen vye, on vye grimo kannay, on vye grimo kanni nan lakou Sendomeng. Tande byen, mesye, pou m montre w jan peyi a fini wi. Kounye a pou on nèg ap viv Sendomeng, kounye a ou gen foli ranse a moun k ap viv nan gwo peyi pase w. Pou montre w jan peyi a fini wi, nou pa ret anyen ankò. Kounye a lontan moun te respekte dyaspora. Kounye a lontan wi moun te respekte dyaspora, kounye a moun pa respekte dyaspora ankò non. Bon kounye a pou yon vye fatra ap viv Sendomeng pou l achte nan moun k ap viv nan gwo peyi, k ap dòmi, k ap byen manje, kounye a k ap byen fonksyone. Pou montre w peyi a fini tout nan tout sans, nou pa ret anyen ankò. Yo pa respekte dyaspora ankò. Yo pa respekte dyaspora. Bon kounye a pou vye Bob Kayou fatra pa gon bon kote pou l dòmi ap atake moun. Pou montre w se la n pa ret anyen. Ban m fè 2 kout djona pou l dyab la. A trè enpòtan. M ap fè de kout dyo nan poul dyab la. Ok, lè n fè de kout dyo nan anpoul dyab la, e nou wè 4 fatra yo ki te met tèt yo ansanm, e wi, madan Jimmy danje, li gon nèg Montréal, tande byen, bann chyen sal, m di nou sa klè, m pap viv Montréal, m ap viv Québec. Ok? M ap viv Québec. Tande byen, madanm mwen tou. M pa kwè menm si madanm ta gen foli, tout foli ki te egziste. M pa plede pou fanm, men m tou di nou sa. Motè m sou madanm mwen. M se grenn nèg ki gen motè m sou madanm mwen. Kòmsi lè w ap gade ti chyen sal sa yo k fini k ap ranse, kanni pa sou anyen, tou grangou, k ap dòmi sou kabann pinèz, yo mande kisa yo pral manje, vin tande, 4 chyen sal sa yo, m pral flite tout anba grenn nou la menm. Vini cheri mwen. Bann chyen sal, m pral flite tout anba grenn nou la. N ap koupe ponyèt nou. Antouka rapid! Lè w ap gade ti chyen sal sa yo, lè w ap gade 4 chyen sal sa yo, Guy Wewe, David B, vye grimo, vye grimo kanni k ap pase mizè Sendomeng nan, k ap vann jounen mason an, a kounye a ou vin pran vye bòb kay ou avèk 4 fatra ki met tèt yo ansanm, o wi y ap atake Jimmy Danger. O wi Jimmy Danger, madanm, bon kote, bon madanm mwen mete m deyò kote m ye la? Nan TCM nan m ye la? Bon, madanm mwen mete m deyò, kote m ye la? Nan TCM nan m ye. Madanm mwen mete m deyò, m nan TCM nan. Sa vle di la a rapid, kounye a 4 fatra sa yo, kounye a, lè w rale Guy Wewe, ki chaje pwoblèm, ki vòlè 40 000 dola, Riri manje l nan men l, on vye madivin sal nan lakou Jacksonville. Manje 40 000 dola men Guy Wewe. Kounye a la, lè w pran, kounye a, ann kite Guy Wewe rapid, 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 n ap kite Guy Wewe. Men la, ann pran Guy Wewe tou, m p ap kite misye la. Guy Wewe, animatè tèt anba fatra visye. Kounye a, ou gen Guy Wewe ki gen foli fè klan. Kounye a la, n ap pran Guy Wewe, n ap, wè n poze, n pa prese. N ap kenbe Guy Wewe. Guy Wewe, madanm ou on bèl fanm 1. Madanm ou s on malerez, s on malerèz 2. E madanm ou ap viv Sendomeng 3. Ok? Wè la nivo a pa menm. Madanm ou s on malerèz 1. Madanm ou s on fanm lèd 2. Madanm ou ap viv Sendomeng 3. Sa vle di, madanm mwen se yon Kanadyèn 1. Madanm mwen gen biznis nan peyi a 2. Yo respekte l kòm moun gen biznis nan peyi a. Pa konpare madanm mwen avèk madanm nou mesye. Madanm nou se yon ekip malerèz. Nou pa gen fanm tou. Se yon ekip malerèz nou genyen. Kounye a, lè w pran Guy Wewe, madan Guy Wewe la nan lakou Sendomeng la, ap kraze pou pikapo yo. Paske Guy Wewe pa janm gen tan pou l voye kòb pou fi a. E 4000 moun kanpe flat. Yo rele m Jimmy Danger. Respekte sa. 4000 moun kanpe flat. E lè n avanse avèk dosye Guy Wewe a la, se kounye a m kòmanse cho la. Sorry. Se kounye a cho peyi a kòmanse, e dosye Guy Wewe a la, lè w gon vye malerèz, de twa pitit, pa menm pou ou menm, pa menm sanble avè w. Kounye a vakabon ap rantre nan kay kote Guy Wewe ap peye a, y ap pile tèt timoun Guy Wewe yo pou y al kraze madan Guy Wewe nan lakou Sendomeng. Tande byen mesye, èske nan ki pwoblèm kounye a? Tande, èske nan ki pwoblèm kounye a? Guy Wewe antre tèt li. Kounye a Guy Wewe chaje pwoblèm, vakabon ap pile tèt pitit Guy Wewe. Pou y al kraze madan Guy Wewe, ou pa gen rezidans, ou pa gen anyen, ou pa konn kilè ou pral Sendomeng. Pwoblèm nan la, Guy Wewe pa konnen kilè l pral Sendomeng paske li pa gen papye. Si yon vakabon la pèdi pa li, li pa gen anyen la, si m vle fè arete m ka fè arete Guy Wewe. Si m vle fè arete Guy Wewe, demen maten la m ka fè l. M ka rele la m di Guy w ap fè djòm batab. Epi m fè fèmen radyo a, m fè arete Guy Wewe. Si m vle m ka fè sa demen maten la. M se yon rezidan nan peyi a. Si m vle fè Guy Wewe mechanste la m ka bezwen demen maten la. Paske m se yon rezidan nan peyi a. M ka rele. M di men kisa Guy Wewe ap fè nan peyi a la, m ap travay anba tab. Epi m fè fèmen radyo a, m fè depòte Guy Wewe la. Si menm misye mechanste la m ka rele. Di a m ka rele nan radyo a. M ka rele m di misye ap menase moun la. Misye ap bay pwoblèm epi m fè depòte Guy Wewe la. Si m vle fè l la m ka fè l. M se yon rezidan nan peyi a la. Guy Wewe gen sosyal peyi a? Guy Wewe kisa Guy Wewe gen nan peyi a? Guy Wewe pa gen anyen nan peyi a. Guy Wewe pa gen anyen nan peyi a la. M ka fè misye mechanste si m vle la. Men kòm se yon vye abitan, kòm se yon vye abitan ki kite Pòdepè la vin chache, kòmsi vin chache lavi, m ba misye vag. Men si misye ap pouse kò l la, m ka fè misye mechanste nan peyi a la. M se yon rezidan nan peyi a. M se mèt peyi a, m gen pitit nan peyi a. Ok? M gen sosyal nan peyi a, m fè sa m vle nan peyi sa la. Antouka, Guy Wewe moun sal, al veye madanm ou k ap kraze nan lakou Sendomeng pou pick up ou yo. Antouka, rapid, rapid, e n ap kite fatra sa yo, rapid, e n ap kite fatra sa, e n ap pran, lè a jèn papa, e n ap kite fatra sa, e n ap pran vye David B, chantè fatra sa, ki pa gen kote pou l dòmi nan lakou Pari. Kòmsi se premye nèg mwen gen foli moralis k ap ranse, ap ban moun konsèy, wè m gen kote pou dòmi. E David B sa tout dan nan djòl li gaye, li pa gon kote pou l dòmi nan lakou Pari. Se yon jèn ti chyen sal ki lwe yon vye chanm nan lakou Pari, ou pa gen kay Pari. Ou gen kay Pari David B? Yo konnen ou gen biznis Pari? Kè si chen ouvè kò kale kò mèt yo. David B yo konnen ou pa ou gen kay Pari? Ou gen biznis nan peyi a? E pa nan yon vye fatra w ap travay? Premye nèg, premye chen m wè k sou moun konsa wi. On chen k ap travay nan fatra ki gen foli frekan. W ap travay nan fatra, ou pa sou anyen, w ap travay pou 100 dola, pou 7 dola, 6 dola, oubyen 4 dola tounen lakou Pari, epi w gen foli frekan, anvan kòmsi moun te vin jape a djòl ou, ou gen foli ap ba moun konsèy, ba tèt ou konsèy. Ban m fè 2 kout dyo nan boutèy dyab la. Nan poul dyab la, sorry, ay, an poul dyab la. E nan poul nou bwè dlo mizè la. M ap fè 2 kout dyo nan poul dyab la. E la rapid sa e vye David B. Vin jwenn mwen cheri. M pral flite tout anba grenn David B la. Ti chen sal la menm. Chen sal. Flite tout anba grenn ou la. E vye David B ki gen foli frekan. Ou pa ka gen foli frekan ki pou w ap travay. W ap travay nan bagay santi, nan fatra. Dèfwa ou konn manje fatra yo. Nan gen foli sou moun, ou manje fatra yo. Nan gen foli frekan, ou manje fatra yo, ou pa gen anyen pou manje. On vye chantè tèt anba, dan nan djòl ou gaye, ou kòmsi ou lèd ou sal. M te ka konprann ou lèd ou pwòp, ou lèd ou sal, ou pa gen stil ou pa gen anyen. Ki djaz ki pral rele w la? Ki djaz ki pral rele David B? Ki djaz ki pral rele David B? Oh m tande, oh m ap jwe Gazzman Couleur, m ap jwe Richie, m ap jwe, sa k Gazzman Couleur a, sa k Richie a? Ki sa k Richie, ki sa k Gazzman Couleur a? Kote moun sa yo pase m? Richie fè, Richie fè li fou? Richie fè nou meya? Gazzman fè nou meya? Gazzman fè li fou? Ap pale m de Gazzman Couleur, sesi sela. Oh, Gazzman Couleur, sa k Gazzman Couleur a? Kote nèg sa yo fè pase m? Nèg yo ap mennen yo sipèsta peyi a? E mwen k sipèsta peyi a? E vye David B chantè kanni, pa gon dan nan djòl li k bon, dan nan djòl li gaye, sa e dezyèm fatra map pase pran nan 4 fatra k tap ranse yo, la l pral rive sou twazyèm fatra a. E twazyèm fatra a son vye grimo kanni. Son vye grimo kanni, m pa konn sa a, kisa l fè nan biznis, kisa l pa fè, tiktok met sa sou moun, vye grimo kanni sa, panse son atis li ye. Menm non fatra sa m pa konnen. Si se pat tiktok, kote chyen sa tap janm sou moun? Si se pat tiktok, kote fatra kanni sa tap janm sou moun? Kote ou janm moute avyon nan vi w? E pa Sendomeng wal mawon la wap manje fatra, wap mande dyaspora. Vye grimo kanni sa, se pa dyaspora ou tap vòlè deja Sendomeng wi. E pa moun wap mande Sendomeng. Kote yo konnen w? Ou fè Afrik deja? Ou konn Japon? Ou fè Lifou? Ou fè Nouvèl Kaledoni? Kote w konnen nan vi w, vye grimo santi kanni sa, ki chita Sendomeng kap ranse nan dyòl moun, ou pa sou anyen, ou tou grangou, wap dòmi ka moun, ou pa posede anyen, ou pap travay Sendomeng, ou pa gen biznis kisa w fè? Ke tann rès dyaspora voye vye mayo pou ou. Ti chyen sal, vin jwenn mwen. M pral flite tout anba grenn ou la e map koupe ponyèt ou. Chyen sal. Ok, e la rapid, ay twazyèm chyen sal, nan 4 chyen sal ki ta pran se yo, nap pran katriyèm nan ki se vye Bob Kayou. E vye Bob Kayou, atis kanni, atis visye, atis ki pi visye, ki fè vil lap mande moun minit, lap mande moun kòb, lap mande moun mayo, vye Bob Kayou, e kounye a vye Bob Kayou gen foli frekan. Mesye la fè du monde wi. Mesye kounye a pou vye Bob Kayou wi. Antouka banm pran poz, banm fè 2 kout dyo nan boul dyab la. Ok. Lè n fè 2 kout dyo nan anpoul dyab la, ay vye dosye, vye Bob Kayou, ti grangou visye, kounye a vye Bob Kayou mwen nèg Karayib la, e pastan, ki t al vann tèren Bob Kayou podyab. M ap gad kay nèg la menn. Menm kay chyen, menm kay chyen pitit mwen. Konprann byen sa m pral di a la. Menm kay chyen pitit mwen pa nan eta kay Bob Kayou. Pou mouton kounye a se vye chyen sal sa, kounye a ki fè la gen foli frekan. Chyen, chyen lakay mwen wi, chyen pitit mwen. Pou jan chyen pitit mwen ap byen trete la, chyen pitit mwen al ka doktè, chyen pitit mwen al fè, Bob la pa al ka doktè non. Chyen pitit mwen la k ap vomi Woma la. Pitit mwen gon ti chyen la, e Woma l ap vomi wi. Chyen pitit mwen ap vomi Woma. Bob ka pa konn sa k rele Woma non. Bob ka pa janm al ka doktè non. Chyen pitit mwen al ka doktè la chak vandredi la wi. Nou pral tcheke pou chyen pitit mwen wi. Si l pa malad, si l pa gen anyen non. Bob Kay pa janm al ka doktè non. On vye chyen ou an Ayiti, ou nan on vye kay sal. Ou pa gon, menm on bon salon ou pa gen ladann. Ou pa gon bon televizyon. Ou pa fonksyone. Ou pa gon goud nan mouda w. Menm on bon machin ou pa genyen Bob Kayou. Bob Kayou, chyen pitit mwen. Chyen pitit mwen alèz pase w. Chyen pitit mwen ap vomi Womala nan Kebèk. Chyen tifi m nan la m achte pou li la ap vomi Womala nan Kebèk. Ou se yon vye chyen sal an Ayiti, ou pa gen kote pou dòmi, ou ret nan yon vye kay sal, kounye a w gen foli frekan. Kounye a pou vye Bob Kayou tou, kounye a se vye Magdi wi, Magdi chaje pwoblèm. Magdi chaje pwoblèm wi. E Magdi wi k ap touye vè nan vant Bob Kayou. E Magdi chanta Monik la wi k ap tiye vè nan vant Bob Kayou wi. Kounye a w wè Bob Kayou sa gen foli frekan. Non, Demako la pou demen. Demako pou demen. M pa ka bay tout bagay jodi a. E la rapid, Demako la pou demen. Avèk 4 chyen sal sa yo nou pran la, e la nou pral antre nan lis e mizisyen ki konnen kite biznis lan la. Nou nèg sa yo n ap kòmanse a 45 an. N ap kòmanse a 45. N ap kòmanse a 45. Lis la la, a vle di vye Bob Kayou fatra. Vye Bob Kayou fatra ki gen foli frekan, ou pa gen kote pou dòmi an Ayiti, e kay moun w ap dòmi. E kay moun w ap dòmi, e moun k ap ba w ti manje. Kounye a pou vye Bob Kayou gen foli frekan. A vle di 4 fatra sa yo, m pran nou la jodi a la, m pral prije tout anba grenn nou isi a la. 4 fatra sa yo, m pral prije tout anba grenn nou, cho sa m pa ka manyen n. Cho sa m pa ka manyen cho sa. Cho sa m pa ka kenbe cho sa. Cho sa a, lèzòm pa ka manyen l. Ay Bondye k ban m cho sa a. Yon gran mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo a e se te yon gran plèzi pou m te pote videyo sa pou nou, pa bliye bay opinyon w nan espas kòmantè a, di kisa w panse, pataje videyo sa ak fanmi w zanmi w pou plis moun kapab wè li, babay tout moun m ale.